Wilbert T. Oh, yes. And a Jody. Jody. No, it's not mine. It was mine. I just kind of swung it around. Wilbert T. Oh, yes. And a Jody. Jody H. Jody C. Jody is you. Wilbur is you. Lèzòm. Lèzòm. Lèzòm mechan. Lèzòm mechan anpil. Yeah, if you just check in with them, they'll probably be able to open that door for you. 2 semèn. Jody, your birthday. Pawòl mwen. Pawòl mwen lan. And Wilbur, you're on the 14th. Both Februaries. Respirasyon m kout. On hiccup san rete. M pa pral lonje dwèt sou, m pa pral lonje dwèt sou moun, men moun nan ap jwenn pa l. Should be fine. Anpil moun konsène. Mwen menm tou m konsène. Pawòl mwen slow. Sa yo rele slow, slow speech. M ap tann pou m wè l ap vin pi mal. All right. But I'm here. Yeah. Take care. Okay. I know, I'm sorry, but we shouldn't, I hopefully not be forced. Okay. Ben, sa se te Lova Mix vrèman, mezanmi, ke nou t ap gade la, nou t ap tande. Lova Mix malad, li malad, e li menm tou l konn sa ke l genyen, li konnen. Men sof ke li menm tou l te oblije ale lopital pou kapab eseye asire l ke, asire l a 100%. M pa pral di twòp detay non la sou dosye Lova Mix lan, paske vrèman, e rezo sa, rezo a, son bèl rezo, son bèl rezo, e Afriken yo itilize l, yo fè kòb avè l, yo fè kòb avè l, Chinwa yo, yo itilize l, yo fè kòb avèk li, yo sòti tèt yo, men kanmenm an Ayiti, wi, rezo a kapab rann ou popilè, trè popilè, men an menm tan tou, li ka detwi w rapid, rapid tou. Lova Mix te trè cool, nou konn ap gade Lova Mix, bon, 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 bon jènjan, men jounen jodi a la, li pa pòte l byen menm, li pa pòte l byen. E èske vrèman nou pa konn, nou pa swiv sa? Gen anpil, anpil moun ki te konn sou rezo a, nou just rete konsa, nou pa wè yo, nou pa janm wè yo ankò, nou pa janm chèche konn kisa genyen. Nou pa janm konnen, nou pa janm chèche konnen kisa genyen. Just, men on sèl bagay ke m kapab eseye di, sa m ap di l, men se pa nan kad pou Lova Mix. M p ap di l pou Lova Mix, paske vrèman, m pa t konn swiv Lova Mix. Men sof ke sa touche m antanke jèn, pou m wè, se ta nan sans sa a pou Lova Mix ta gen yon pwoblèm, dosye mistik. Paske vrèman li tou di sa, li di sa nan videyo a, se pa san rezon k fè mwen vin di sa la, mwen di sa tou, eskize mwen, mwen di sa tou. Paske vrèman, rezo a, m panse ke m panse ke gen plizyè fason ke n kapab itilize l pou l kapab, pou n ka sispann gen pwoblèm, paske vrèman gen anpil moun ki itilize rezo a ki, pou l monte, pou moun nan monte, fòk se yon moun pou l frape, e menm jan tankou mwen menm ki animatè, kòmsi pou m ta monte nan yon nivo, swa se chèche yon animatè ki deja gen non, ou dimwens ki fè non yo deja, pou m pral nan joure, si e pou sa m p ap jamè monte. E m p ap jamè rantre nan jan de bagay sa yo. M raple m nan lè ke m te fèk ap kòmanse emisyon an, nan lè m te fèk ap fè kòmanse, yo di m, Gadi, fò w chèche yon kan, gen kan Florence, gen kan Blondedy. M di no. M te konn fè emisyon deja an Ayiti, se mizik ke m te konn fè. M ap rete nan liy mizik mwen. Gen dwa gon bagay ki pase nan HMI la, m pale de li, men pa kont m pa pral rantre nan pyès kan. Menm djaz tou, M pap jamè rantre nan kan djaz, m ka toujou woule mizik djaz, jwe mizik yo nòmal nòmal, men pa kont al chèche yon kan pou m rantre, paske gen kèk pwoblèm al foure tèt ou, l ap difisil pou w sòti, l ap difisil pou w sòti, e m panse ke Lova Mix, m swete ke tout bagay ale byen pou li, paske vrèman m pa ta swete pèdi yon Lova Mix, pèdi yon, menm jan jounen jodi a la, nou pa jamè wè Jimmy Danger, gen anpil lòt ankò, te gen Grann Leya, yon jèn tou ki te trè trè popilè sou rezo a, te gen yon pakèt wi, yon pakèt ki te genyen, ki te gen Ralph tou, ou pa jamè, ou pa konn sa yo pase, ou pa konn kisa k pase yo tou, sof tout bagay sa yo, just, ann nou wè kòman n kapab evite gen pwoblèm avèk moun sou rezo a, just sa w vin fè a, fè l ou fini, pou w pa nan pwoblèm avèk moun, M panse vrèman se meyè fason an ke w kapab eseye itilize rezo a. Si yon moun renmen w, yon moun vle sipòte w lan sa ke w ap fè a, just li ka toujou sipòte w, men san pou otan se pa ta swete m pral joure yon moun pou ou oubyen pran yon kan pou yon lòt. M panse ke se la nou tout se Ayisyen, se yon fason pou n fè wè kòman n kapab eseye viv ansanm. Ann viv ansanm. Gen twòp pwoblèm deja, Ayiti gen twòp pwoblèm deja, ann wè kòman n kapab viv pou n evite jan de bagay sa yo, ann viv ansanm, ann viv, e pa viv ansanm tankou mesye ki bandi anba yo non, men pa kont ann viv ansanm, ann viv antanke Ayisyen, ann wè kòman n kapab sipòte yon lòt san pou otan se pa kraze l la. M gen dwa fè videyo a la, m ka fè yon live ou pa renmen l, men pa al di yon bagay deplase anba live la, ou di mwen se yon lòt moun ap fè yon live tou, pa al di yon bagay deplase, paske vrèman moun nan vin sou rezo a la, l gen dwa vin la, m gen dwa vin la tou, se yon strès ki ap travèse m, m vin la, m vin pran plezi m ansanm avèk nou, m vin ri, m vin enjoy mwen. Se pa yon jouman m vin pou m vin chèche anba yon live tou, e m panse vrèman ke se tout bagay sa yo tou pou nou wè kòman n te kapab eseye evite, ann pa, si w pa renmen moun nan, just pa rete tande l oubyen pa ret gade l, san pou otan w pa bezwen di yon bagay pou w ap deranje l, paske w kapab di yon senp mo. Yon senp mo, ou kontraye tout yon jounen yon moun. Yon senp pawòl ou kapab di sèlman, ou kontraye tout yon jounen l, tout yon jounen l. Ann evite jan de bagay sa yo tou. Bon, se sa m t ap di sou de Lovamix. M swete ke Lovamix repran kò l rapid rapid paske vrèman nou pa ta swete jèn nan gen anyen, anyen mal ki rive l paske vrèman yon jèn gason konsa, li gen dwa te gen yon ti pwoblèm ansanm avèk ou, ou just wè kòman n ka aranje sa, si nèg la joure l joure w, ou joure l tou, si se yon lòt pwoblèm nou genyen ann aranje l san pou otan se pa ta detwi a ok. Lovamix nou swete w tout bon bagay ok frè pa m. Ann ale la, sa Rutshelle Guillaume.